m ap fè tout moun konnen nou sou iPod e James Jamil ki pral fè yon ti pale avèk DJ Peter. Nou gen kèk jou nou pa fè yon pale isit la, la nou pral pale de album New Look lan. M pa konnen ke èske n ap fè yon bèl travay oubyen nou p ap fè yon bèl travay. Nou gen DJ Peter avè nou. DJ Peter, sa k ap fèt? Brother James, sa k ap fèt, brother, man? Tout bagay anfòm? Ava nou, man. Monchè, e album nan sòti, te gen anpil pale anpil, e definitivman, maestro a delivre. E mwen, pèsonèlman, m pa gen anyen a repwoche. M panse ke m trè kontan, m trè satisfè. E m panse ke lè n gade feedback yo sou entènèt la, moun yo vrèman kontan de sa k ap fèt la. De sa New Look prezante piblik lan, e ke nou gen kèk jou nou t ap tann. M pa konnen ou menm, kisa w wè? Bon, tout dabò, m ap salye tout moun e m ap felisite w pou travay ke w ap fè a. Se pa yon travay ki fasil, men ou kenbe kanmenm. Se a felisite. E tout dabò, m panse ke maestro a, tit album nan, li gentan di w sa ke album nan ye, Just For You. Menm si w pa fanatik New Look, e w ap jwenn grenn pa w la kanmenm. E m pa panse ke maestro a, aprè 23 zan ke li gen avèk New Look, ke l ta pral ba nou yon bagay ke nou te kapab desi de kèlkeswa pwojè a maestro a mete nan lari. Tout dabò, m ap kòmanse avèk pozitif yo. E m panse ke tit album nan trè catchy, e Just For You, epi son, daprè mwen menm, se yon trè bèl album. E nan nivo sonorizasyon, m byen kwè, m panse ke maestro a fè yon travay trè pwòp, koral, e album nan gen 17 tit sou li. E m panse tout moun jwenn, fanatik New Look, dè melomàn, nouvote, ansyen, m panse ke tout moun jwenn sou album sa an jeneral. So, si n ap antre anndan album nan, nou gen Ma Moitié, ki se yon mizik pou mwen menm ki tou gòl. E mizik lan di sa l ye a. O nivo de sonorizasyon, bon bagay. Men èske m pral antre nan tèks? Non, m pa pral antre nan tèks pou m di ke se yon trè bèl tèks. But kanmenm, maestro a delivre. E kòm a li konn abitye e delivre. Epi maestro a tou, li antre nan momentum sa k ap mennen nan moman an. Kòman e ki piblik kòmsi like ki sòti e ki piblik ki konsome sa k deyò a. M panse ke misye antre nan yon stil kote ke sijè yo trè fasil, yo trè catchy. E m panse ke l ale nan menm lanse avèk yon nèg tankou Richard Cavé e Medjy Enposib. Nèg yo mache avèk le tan. E pandan ke l ale nan liy sa, li pa kite liy pa l la. So, m panse mizik Ma Moitié a ap fè wout li. E sa ki piman nan sou album nan, se Men Towo a. Se yon mizik kote ke misye tire a boulèt wouj sou maestro plas la, an palan de Richie. E m panse se youn nan mizik ki pral k ap bay album nan yon bagay anplis. Definitivman, DJ Peter. Avan ou kontinye, ke mwen vrèman renmen jan w ap elabore a. But, avan w kite Ma Moitié a, fò n di moun yo ke Ma Moitié a se, pou n ta pale de istwa mizik lan vrèman, paske gen moun ki petèt tande mizik lan, yo tande bèl melodi, bèl mizik, epi yo chante l, men yo pa vrèman li, yo pa vrèman rete nan storyline mizik lan. Pa egzanp, se yon mizik ki pale de yon relasyon, kòmsi nèg la nan relasyon an, men fi a li menm deja wè deyò l, deja wè yon lòt bagay ke l vle kite. Li vle kite relasyon an, ke misye li menm li twouve ke relasyon sa l tèlman fin abitye avè l, li santi se yon lòt pati nan li menm l ap pèdi. E li santi l ap mande zanmi, l ap mande Bondye kisa l pral fè, paske li pa abitye san fanm sa. Ou wè sa m di w lan? So, m te vle jis montre moun yon ti kras de senaryo mizik lan. E m panse ke jan w t ap di an, se yon trè, trè, trè bèl tèks, trè bèl mizik. E kote melodi, tèks, e vokal maestro a tou, n ka di se youn nan mizik maestro a vrèman chante. Misye vrèman delivre an tèm de vokal. Misye chante e si n ap gade beat lan, n ap gade feeling mizik lan. Jan m t ap di w deja, se yon mizik ki gon bèl kite mache. Ou menm ki DJ. Wi, m gen bagay nan men m. Sitou solo a nan mizik sa, m pa konnen si se Tipi ki fè solo a oubyen m pa konnen si maestro a envite lòt moun sou albòm nan. M panse ke m panse se yon mizik, se yon mizik de la tête aux pieds, se yon mizik ki bon, se yon mizik ki pral mache anpil nan bwat de nwi yo. E nan solo sa w ap pale a DJ Peter, m panse ke maestro a fè diferans ant li menm avèk anpil lòt maestro nan mizik sa. Paske solo a tèlman, tèlman diferan, tèlman inik an li menm, e ou santi kòmsi afè groovy a, maestro a pa chita, li pa chita sou sa pou l pwouve, e kòm ta kapab di, dinamik e sa l genyen nan li menm kòm potansyèl antanke maestro, ou santi men, misye ba w yon lòt bagay diferan, misye kite mizik la, kite w viv mizik men nan pati sa. W ap eskize m, m pa konn si w fè remak sa. Depi maestro Arly ap konpoze, sa ki toujou priyorite l se kibòd la. Yes. E se yon bagay yon moun ou pa ka doute de sa tou, paske maestro a se yon kibòdis. Yeah. Se sa k t ap toujou priyorize l. E konparativman avèk Richie, lè ke w ap tande albòm Zenglen, de Zenglen a Klass, priyorize Richie se kòd lan. But maestro a pwouve l diferan nan albòm sa. Pou mwen, albòm sa gen anpil kòd, albòm sa gen groove, e pati kite l mache nan, pati kite l mache kòmsi la nan mizik yo, maestro a bay yo. Yes. M panse ke sou tout pwen sa, maestro a fè yon lòt bagay menn. Non, misye fè yon bagay, misye fè yon bagay ki trè gwo. E m pral di ke Ma Moitié se youn nan mizik ke m ta kapab eseye konpare avèk de mizik tankou Illusion, de mizik tankou Souvenir. But, ou santi maestro a yon ti kras vle fè bagay yo diferan. Nòmalman, nou ka wè maestro a pa ba nou van an, li pa ba nou vrèman, li pa vrèman ba nou kuiv nan mizik sa. Nòmalman, li konn ba nou yon ti twonbòn. Wè sa m di w lan? But, li pa ba nou l. Men, ou santi jan w di an, gen yon maryaj ant kibòd lan avèk gita lan, sitou nan Kite l mache a, se yon bagay tèt chaje baz. Yon bagay tèt chaje. Yon bagay tèt chaje, man. Bon, e, m pa konn si w gen anyen pou di de Ma Moitié a ankò, men m panse ke Ma Moitié a, m pa di se mizik prefere m non, men, li kapab mizik tèt chaje sou albòm nan, man. Wi, se yon mizik ki trè catchy, jan ke m di w lan, from the beginning. Se yon mizik tout moun kapab retwouve nan mizik sa. E ann kontinye pou lòt yo. Ok, nou jwenn Malonèt lan, pa egzanp. Malonèt lan, m panse ke se yon bèl tèks toujou e se yon bèl mizik tou. E se yon mizik, m ta kapab di storyline nan ale e tankou yon nèg ki fin itilize yon fanm epi li deside ale, epi apre sa, olye pou l ta bay, pou l ta pale byen de fi an, li plis pale mal de li. Oubyen li ta kapab vice versa, paske maestro a li menm se yon gason li ye, l ap toujou se yon fi, paske se li k ap chante mizik lan. Ou wè sa m di w lan, men si se yon fi. W ap eskize m, ban m yon moso silvouplè. Nan mizik Malonèt la, mizik lan ba w yon tandans e y ap rakonte de relasyon fi avèk gason, men e an reyalite mizik lan, lè ke w rive nan ren mizik lan, lè w rive nan senti mizik lan, se pa sa ke li ye vre. Maestro a pale de jenerasyon sa a nos jours, oubyen des animatè ki bliye tout travay maestro Arly te fè ansanm avèk Gazzman Couleur nan Nu Look, ki bliye tout travay Maestro Richie fè avèk Zenglen e avèk Klass. Kote nèg sa yo gen yon long karyè ke y ap pwodui de bagay estrawòdinè. Epi, Zafèm nan vini, yo vle krache fanatik Zafèm avèk des animatè, swa petèt ki gen lajan nan men yo, ki vle krache sou zèv Maestro Richie avèk Maestro Aby. Oubyen pran sans mizik lan, pou mwen menm se egzakteman de sa ke l ap pale. M ka dakò avèk ou wi, sitou lè maestro a vin, lè l ap antre nan mizik lan, gon kote l di, e ou menm avèk yon konjwen. Menm kote a m santi, si se te yon fi misye t ap pale vrèman, li t ap itilize yon lòt mo, men pa konjwen an. Ou wè sa m di w lan? Egzakteman, egzakteman. M dakò ansanm avèk ou. Men e kote mizikal, kisa w wè ankò? Se yon mizik, se yon mizik, se yon mizik k ap mache. Bon, ou konn sa ki gen albòm, avèk albòm Nu Look sa? Se de jou an jou w ap dekouvri mizik yo. Kisa ke yo di nan tèks lan, kisa ke mizik yo ye. M ap raple nou ke Vayb te sòti yon albòm konsa. Se chak jou ke ou leve epi ou jwenn ou di kèt, mizik sa epate m. Kèt, mizik sa se dis, mizik sa dat. M panse Maestro a se yon albòm konsa ke li ba nou. Bon, e m panse se sa l sipoze ye. Lè w gen yon maestro tankou Arly Larivière ki sòti 17 mizik, ou deja konnen, e pa 17, e pa 17 jwèt timoun, e pa 17 jwèt timoun ou gen nan men w, ou gen 17, ou gen 17 track nan men w. So, si toutfwa, eskize m, mwen m toujou di sa, si Arly sòti yon albòm jodi an, menm kote a, tout moun dekouvri tout bagay, gon pwoblèm. Si, Ou totalman kòrèk. Si menm kote Larivière sòti yon albòm, epi menm kote a tout moun di ok, men bagay, tèt bagay, tout nou gen bagay nan men nou, yo gentan konprann tout mizik yo, tout bagay gentan nòmal, m panse gen yon pwoblèm, paske Larivière fòk ou kite mizik lan stimile, fòk ou kite bagay yo grandi nan ou menm. Bon, gen mizik sou albòm nan ke ou pral renmen, se pandan ou pa menm ap swiv li. Se pandan w ap fè yon lòt bagay epi mizik lan ap jwe, epi menm kote a ou santi, ou di, damn, sa a move. Konprann? Bon, m pa konnen si w ap di anyen de Ma Moitié ankò, epi nou ka rive sou My Feelings. Ann avanse. Yeah, My Feelings lan toujou se yon lòt bèl mizik, m panse ki, m kapab di, ki santimantal on ti kras. Paske ou santi toujou. Se mizik prefere m sou albòm nan. Ou santi toujou e maestro a ap pale avèk on dam, men an menm tan tou, mizik la gen on pakèt mesaj ladan l. E se yon mizik ki vle, kòmsi m ta kapab di w, misye kòmsi l ap montre gratitid li, rekonesans li avèk on fanm. L ap degaje feeling li bay fi an. Paske avan fi sa, li pa t kwè bagay yo rele lanmou an te konsa vrèman. Ou wè sa m di w? Se nan fi sa a, misye vin jwenn, li vin konprann ke lanmou an egziste. So, misye vle di fanm nan kòman l renmen l. Paske anpil pati nan mizik lan kote misye ap repete, misye ap di ke li bon pou di yon moun ou renmen l pandan l la. Paske si se lè moun nan pa la pou l ap di moun nan l renmen l, li prèske pa gen sans ankò. Paske sa konn rive anpil. Anpil fwa nou konn, pa egzanp, si n ta pran nan dans le cas de défunt Mikaben, pa egzanp. Anpil moun regrèt ke lè Mikaben te la, yo pa t konn ba l love. Ou wè sa m di w lan? Anpil moun regrèt sa. Anpil moun santi se kounye a, epi konbyen mil moun ap pral follow Mikaben sou social media. Menm ou menm ki, menm si w pa t fè l deja, ou pral fè l, ou santi sa pa nòmal. M panse ke se mesaj sa maestro a pase nan mizik sa. M pa konnen ou menm kisa w wè. Mwen menm, sa ke m panse, m panse ke nan mizik sa, se yon mizik ki di, toutotan yon moun kote, bò kote w, ann pran egzanp, ou nan relasyon ansanm avèk yon moun oubyen w ap viv nan kay avèk madanm ou oubyen mari w, lè ke moun sa a prè pou l fè tout sakrifis pou ou, se pa tann se, do not take it for granted, pa tann se lè ke l pa la ke ou vin reyalize kòman moun sa te enpòtan pou ou. M panse ke My Feeling nan, li gen yon pati nan sa se, se sa ke mizik lan dekri. E se youn nan rezon k fè mizik lan rive sou mwen tou. Paske m panse mizik sa, e tèks, aranjman, maestro a byen devlope sijè a e pa gen anyen a repwoche. Wè, mwen m pa gen anyen m repwoche maestro a tou non. Si lè w gade, e nan tout fason ou gade mizik sa, e lè w ap tande mizik lan, ou kouche, w ap tande mizik lan, ou di, man, maestro a fè yon bèl travay, man. Maestro a fè yon travay tèt chaje. E m panse ke Se mizik prefere m sou albòm nan. E m panse nan kote vokal tou, maestro a fè yon bèl travay. E Pou mwen menm, majorite albòm nan, maestro a leve nivo a. Maestro a leve nivo a, maestro a pran san l. E si m pa twonpe m, m byen kwè moun ki fè son, ki fè aranjman nan albòm nan, maestro a deplase l depi an Frans, peye tikè pou li, peye tikè epi vin travay sou prèske tout 17 mizik lan. Bon, daprè sa Son Lari an bay. E lè w ap tande albòm sa, bagay la lwil nan zòrèy ou, maestro. Albòm nan clean, maestro. Albòm nan clean. Albòm nan clean, wi, maestro. Yeah. Konprann? E fò n di tou pa gen anpil van sou albòm nan. Gen van, men pa gen anpil van sou albòm nan. E nou konnen yon maestro ki, m kapab di w, ki ka jere nenpòt òkès, ou konnen, e son pitit Tropicana. E misye konnen bagay sa yo byen. E m panse ke maestro a fè anpil chanjman. Paske nou toujou ap pale de inovasyon, nou toujou ap pale de nouvote. E anpil fwa nou pa anbrase yo lè nou jwenn yo. M panse ke maestro a ba nou yon lòt bagay. Misye ba nou yon lòt bagay nètman diferan de sa misye konn fè nan mizik. E ou ka wè sa depi aprè depa Gazzman e Pipo, ou santi maestro a pran yon lòt liy. Prèske chak albòm, ou jwenn yon pakèt bagay maestro a fè ke l pa t abitye fè deja. Yeah. So, sa w panse de Femme Mystérieuse? Bon, m panse ke Femme Mystérieuse lan se yon mizik ke misye fè avèk Joe Dwèt File. Se yon mizik ki pral, pou mwen menm, ki pral plis mache Ozantiy, an Frans. E se yon mizik de konsè ke petèt Zénith de Paris et tant et d'autres, m panse se yon mizik ki pral fè chemen l la. But pou mache kòm se la ayisyèn nan, m ap pale an Ayiti, e oubyen Miami, Florida, paske se la ke, se la konpa chita, a vi de sa k ap pase nan peyi nou. E m panse ke se pa yon mizik ki pral fè wout li la. Misye plis fè mizik sa pou moun Ozantiy yo. Pou mwen menm, m p ap di mizik sa pa di m anyen non, but m poko fin pran sans li. A 200% m dakò avèk ou, paske se yon mizik ki fèt pou espesifikman yon gwoup de moun. M panse se yon mizik maestro a vize entènasyonal, maestro a vize mache frankofòn nan. M panse ke se yon mizik tou, pa bliye ke maestro a, lè w ap pale de konpa dirèk, e misye fè, se yon gwo pwa nan konpa dirèk la. Se yon manman penba. Ou wè sa m di w lan? Men lè w rive nan entènasyonal la, maestro a santi gon travay ke l bezwen fè. M panse ke maestro a trè fokis nan sa. M panse maestro a vle nan entènasyonal la ke larivyè lan rive la. Ou wè sa m di w lan? M panse Joe Dwèt File, misye ka bay maestro a pati sa, e maestro a al chèche l. E m panse ke maestro a ap jwenn li. Se menm jan si n ta gade sou albòm Zafèm nan. E kòman mizik ki an espanyòl la rele? Bon, nou ka pa sonje l kounye a. Men se pa yon mizik ke Ayisyen pral vrèman pede tande. Se pa ke nou pa tande l, se pa ke nou pa konsome l, nou konsome l, men m panse ke se yon mizik kòmsi tikal pa tikal k ap fè yon lòt mache. K ap rive yon lòt kote, k ap rive yon lòt kote. So, m panse se lide a sa, e m panse l ap fèt, e se yon mizik tou, nou menm Ayisyen, antre nou menm, anpil fwa tou, n ap pran plezi pou nou tande l, men se pa yon mizik kòmsi anpil Ayisyen pral fè vrèman foli pou ap chante l nan yon seri de sware, pou ap, you know, ou wè sa m di w lan, se pa yon mizik konsa ke l ye. Men, franchman, se yon trè bèl mizik, ok, se yon trè bèl mizik, e ki pale de yon rankont ke m panse ke jèn jan twouve yon fanm ki trè diferan de sa l konn jwenn, epi li twouve ke moman sa, kote l kontre fanm sa, se yon bagay ki enkwayab. E se yon fanm li ta renmen genyen. Ou konprann? Se menm jan Harmonik te fè mizik enkwayab lan. Se yon fanm ki enkwayab pou li menm. E li pa t panse sa te ka rive, paske menm fanm nan li menm pa t anvi vini nan yon rankont konsa. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di, e se sa k fè petèt mizik lan defini tèt li avèk non ke yo ba li Femme Mystérieuse lan. So, m panse se yon bèl mizik, men jan w di an, ki fèt pou yon gwoup de moun. Exactement. Ok. Sa rive nan men towo a kounya. Ou pa t ka tann sa non, baz. Wi. Bon, m ap kite w elabore nan men towo an avan, epi. M ap kite w pale. Ok. Men towo a, m panse se youn nan mizik sou albòm nan e ki pral mache anpil nan bal. Se yon mizik kote ke misye tire a boulèt wouj dirèkteman sou Klass. Se yon matinèt? Wi. Se yon frèt kach. E se yon, lè maestro ap pale de towo a, se bon jan gwo bèf ak kòn yo. Mizik sa, mizik sa, mizik sa ye. Kisa ke l ye? Lè Klass apèn parèt, m ap eskize m paske mwen antre Klass nan konvèsasyon, but mizik lan e tipikman avèk nèg Klass yo, avèk nèg Klass yo misye ap pale. E lè Klass fèk parèt nan biznis lan, Klass gon gwoup de moun, espesyalman dè animatè, ki te anbrase, ki te anbrase mouvman Klass la. Yes. E m kapab di mouvman sòlda a, e li te la depi lontan, wi, men li pa t janm te konn parèt konsa. E pou anpil rezon. Rezon ke e rezo sosyo a pa t anflame konsa. Sa e youn nan premyè rezon yo. Paske te toujou gen bif ant Sweet Micky avèk T-Vice oubyen Sweet Micky avèk Mizik Mizik. Yes. E chak moun te pran kan pa yo. E te gen bif ant Zenglen avèk Nu Look. BS te nan kan pa l. Yes. Louko te chwazi pozisyon l. Te toujou gen sa. But lè Klass vini, Klass, non sèlman Klass gen dè animatè k ap travay pou li, k ap voye toya sou lòt djaz, pli presizeman Nu Look. Klass vin gen dè sòlda ke, pèmèt mwen ke m kapab site, tankou Joe Chudley, Cisco Debache, Leroy Woodnave. E nèg sa yo, yo te anpeche nèg Nu Look yo dòmi. Ou gen kè lafè. Kounya, wi, se menm sòlda sa yo ki fè reviman nan dèyè maestro a. Kounya maestro a pa ka rive nan yon pozisyon pou l ap plenyen. Pou l ap plenyen, se menm moun sa yo kòm se la ki sòti pou kraze djaz li. M panse ke mizik sa a, l ap bon pou ni Klass ni Nu Look. M panse ke Maestro Arly al atake Richie nan sa ke l pi bon, si toutfwa ke Richie ta chwazi reponn. Paske Richie fè sa deja. Gracia bay Richie frap, Richie reponn li. Reginald Cangé Frero fè FOF, Richie reponn yo nan mizik. M panse ke la a, l ap non sèlman mizik Metro a, si ke Klass ta chwazi reponn, l ap bon ni pou Nu Look, l ap bon ni pou Klass. Paske pa bliye, Zafèm vin sou mache a la, e gen fanatik k ap fè w konprann Nu Look avèk Klass pa t janm egziste pou yo. An reyalite, yo konnen ke se pa vre. Paske sa ki gen nan biznis sa, se si ke Nu Look ap mache, Klass sipoze bese. Si ke Klass ap mache, Nu Look sipoze bese. Enben, se konsa momentum nan ye la. M panse ke mizik Men Towo sa leve yon dife nan HMI la. Epi, si toutfwa de fanatik te konnen nèg sa yo te pèdi plas yo nan biznis lan, aprè repons Richie an, nèg yo ap repran tèt makèt la ankò. Bon, m panse ke jan w di an, se yon mizik konpa dirèk e a pral rejwi. E m panse e m trè kontan wè maestro a trè kontan ap chante yon mizik pike devan, si n ta ka di l konsa, depi lè koulè a pa nan djaz lan. E maestro a trè alèz, se premye mizik pike devan ou jwenn maestro a alèz, e misye trè kontan, misye ap voye frap, paske misye gen bagay nan men l. M pa konn si se paske se poutèt sa yo rele mizik lan Facts, paske definitivman, jan w t ap di l la, tout sa w sot ap di la yo, se bagay anpil moun pa konnen, ke afè sòlda a se yon bagay ki egziste depi lontan. Ou wè sa m di w lan? E mwen ki te fanatik mizik nan, fanatik konpa, m kapab di, lè m apenn ap debite nan tande mizik konpa. E BS, se te yon zenglen tèt chaje. Ou wè sa m di w lan? Ou te gen BS, ou te gen Paul Villefranche, e Ti Yves Leroy, tout nèg sa yo, yo pa t negosye. Yo pa t negosye zenglen an. Mòne, mesye sa yo pa t negosye zenglen an. Se te yon bagay tèt chaje l te ye. Si te genyen, si jodi an la, te genyen, alepòk, si te genyen social media, jan social media ye jodi an la, nou t ap deja pale de sòlda back in the days. Ou konprann? Nou t ap deja pale de sòlda. Paske Nu Look te gen gwoup pa l, ki t ap mennen pa avèk Louko Désir. Ou wè sa m di w lan? Chak ekip te genyen gwoup moun pa yo ki t ap pouse mizik yo lè l soti. So, se bagay ki te egziste deja. Lè Klass vin vini, kounye a m kapab di Klass vin ba li yon sètèn lejitimite, m ta kapab di, nan moman social media a. Epi, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, Klass back down. Ou wè sa m di w lan? Epi, bang! Nu Look frape l nan figi Klass. Enben, Arly pa aksepte sa, epi li delivre. Wi, anplis tou, sa ke m pral di de mizik sa, m pa vle pou li echape mwen, se kritik ke m gen pou mizik sa sèlman, se yon ti delay nan kòmansman mizik la. Yo fè nou pran twòp pou nou konn sa ki ta pral rive a. M pa konn si w wè delay a non, from the beginning. W ap pale kote Djo Tchud li pale an? Non, Djo Tchud li vin pale jis apre. Oh, sa vle di mizik la poko kòmanse. Oh, m panse petèt. Mizik la poko kòmanse menm. Ok. Non, petèt se sa. Ou tande kòmsi la gen seri de bagay k ap bat. But, m pa gen okenn pwoblèm avè l non, but delay la twòp. Ok. Jis lè, jis apre ke w vin tande ke Djo Tchud di, atansyon, epi mizik la kòmanse. M panse delay a twòp. Epi, m panse ke si ke n te gen yon kritik ke n te pote pou ti mesye Klass yo, lè ke yo t ap pale de 3 ti chyen yo, se menm bagay la pou Nu Look tou. Paske Nu Look pale de pis nan mizik sa. M pa konn si w fè remak sa. M fè l, men mwen menm m pa janm gen pwoblèm avèk jan de bagay sa yo, paske m panse se yon fason de pale, nou, you know, nou genyen l nan sosyete a. M toujou pa renmen kòmsi gon seri de bagay, e lè nèg yo di yo nan mizik, epi nou fè tankou se pa bagay nou di chak jou. Ou wè sa m di w lan? Se bagay nou di chak jou. Ou wè sa m di w? Petèt ke nèg la ka gen pwoblèm pou l pral tande timoun pral repete l. Ou konprann? Men mwen menm m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avèk sa ditou. Non, m di w si toutfwa ke moun te gen pwoblèm avèk 3 ti chyen, fòk ka gen pwoblèm ak sa tou. Nèg Klass yo te di an, fòk ke ou ka gen pwoblèm avèk sa tou. Se sèlman, se sèl remak negatif ke m fè de mizik la. But apre sa, bout konpa, aranjman, m panse ke jan ke w di an, depi lè Gazzman kite djaz la, E maestro a montre ke l gen berejèn kòmsi lè pou l fè konpa a tempo a, paske pou mwen menm tout konpa se konpa dirèk. Yeah. E gen youn ki ale, gen yon ritm ki ale pi vit ke lòt, e m panse konpa a tempo a, m pa konn kòman maestro a pral delivre nan sware yo, men misye ap byen chante la. Oh, m panse se yon mizik maestro a fè e m panse maestro a te byen bezwen tou. M panse se yon mizik ki mete anpil chalè, maestro a mete anpil chalè. Yon mizik plen li ye. Konprann? Ki mete anpil chalè e m panse anpil fwa nan sware yo, maestro a santi ke bagay yo twò frèt nan men l. Ou konprann? Sitou avèk jan de konpetisyon sa yo. E mwen menm, youn nan bagay ke m ta renmen ki fèt nan jan de konpetisyon sa yo, m konnen maestro a ale sou yon tèren ki pa pou li pou l frape Richie. Nòmalman, maestro a toujou fè frap li yo, tankou jan w t ap fè, ou t ap pale de mizik, m kwè, e Malonèt la. Anpil fwa maestro a toujou fè frap li yo nan stil sa yo. Oubyen l ap chante yon mizik love, men li still voye frap la, anpil moun pa konprann. Men se yon maestro ki yon ti jan, li ting ting ou nan sans sa. Anpil moun pa reyalize sa. Anpil moun panse ke maestro a pa nan polemik a pèsonn moun. E l ka vini tou, l di l pa nan polemik a pèsonn moun, men si w se yon vrè melomàn, ou konnen maestro a li gen nan konpetisyon. E mwen menm, maestro a fè mizik avèk nèg yo mizikalman. M swete ke nèg yo vini, paske m pa yon nèg ki konn al ladefans pou maestro a, men lè nèg la fè yon bagay, fòk ou ka di l. Misye fè konpetisyon avèk nèg yo mizikalman. E misye tèlman pa ta renmen nèg yo pran l nan yon lòt sans, misye fè anpil blag nan mizik lan. E chak fwa maestro a, gen anpil bagay maestro a mete nan mizik yo, sitou anpil pèkisyon, anpil, you know, mizik la se yon mizik ki gen anpil kase ladan l, gen anpil, you know, se yon mizik upbeat. E anpil kote, tankou lè misye di Hervé Laplanta. Ou konnen misye pa, e pa Hervé Laplanta l t ap di vrèman. Lè misye ap di, depi yo pike w. Depi bagay pa pase nan men w, ou kouri di yo pike w. Yo pike w. Ou sonje lè te genyen, lè Zafèm t ap fè grann premyè M2 epi te genyen Klass, le Grand Nord fèt, you know, nèg yo konn fè anyèl. E nèg yo, ou sonje Hervé Laplante, Hervé Bastien te di ke, yo, nèg yo pike m nan moman. So, maestro a di depi yo jennen nèg yo, epi nèg yo di yo pike yo. So, nan moman, Klass te santi l jennen, men Klass te fè yon trè bèl fèt. E sa se pou listwa. E kounye a, kote nou la? M panse ke nou pral antre nan Je te veux. Je te veux. Se youn nan mizik m renmen. M panse, m pa konnen si se solo keyboard la ki chita nan feeling mwen. Paske maestro a gon jan l delivre nan mizik sa. Misye vrèman pran san l pou l devlope tèks lan. Misye vrèman pran san l pou l kite mizik lan fè koze pa l. Ou konprann? Misye kite mizik lan pale pou kont li. So, m panse se mizik ki nan stil pa m mwen menm, pèsonèlman, se yon mizik m renmen anpil. E ou menm, m pa konnen si se yon mizik ki rive sou ou deja. M panse Je te veux a se yon mizik, se yon mizik ki trè klasik pou mwen menm. But se pa mizik pa m sou albòm nan non. Men se yon mizik au fil de tan ki pral mache sou albòm nan. Yeah. M panse sa. M panse se yon mizik ki pral, non, m pap di sa m ta pral di a paske m panse gen yon lòt mizik ki sa. E n ap rive sou li, men m panse gen yon lòt mizik ki sa. E yeah, m panse sa. M panse se yon mizik k ap pran tan pou l mache, men mwen menm se stil de mizik pa m sa. E li gentan rive sou mwen. E sa w panse de Tribilasyon an? Tribilasyon se yon mizik misye dedye espesyalman avèk papa l, ki resaman ke misye sot pèdi dan dè sikonstans, m pa konnen si se malad oubyen whatever. E se yon mizik li fè pou remèsye papa l an depi de sa Arly Larivière ye jodi an, papa l kontribiye anpil ladan. E se yon mizik ki rakonte istwa kote ke li t ap viv, li t ap viv byen, e tout bagay te depann de paran l, se byen nòmal ke se yon adolesan de 11 an, e epi aprè manman l vin tonbe mouri, epi gen yon moun ki bon zanmi manman l ki asepte pran li lakay li, epi lè ke l vin kòmanse gen konprann, gen matirite, e gen anpil bagay ke nan jenès li ke li ta renmen jwi de yo, but akòz de dam nan kenbe l di epi l pa lakay li tou, e li vin pa t gen privilèj sa yo konparativman avèk lè ke li te nan men manman l. So, m panse se sa mizik lan di. Se yon mizik ki, se yon mizik ansyen yo ap byen amize yo ladan, paske se yon mizik ki gen anpil bolero ladan, se yon mizik ki ale nan sans Beethoven Ova, jan misye konn konpoze an. Nou ka pran patnè a tou, Boulou Valcourt. Se nèg sa yo ki konpoze stil de mizik sa yo. M panse misye ale nan menm sans avèk yo, epi misye ale nan menm sans avèk papa l, paske papa l se te yon mèt a panse ke l te ye nan Tropicana antanke maestro, epi ki te konn ba nou stil de mizik sa yo anpil. M panse. DJ Peter, mizik sa se mizik papa misye, se yon entèpretasyon de mizik Tropicana. M konnen se yon entèpretasyon ke l ye, e si m pa twonpe m, se yon mizik Jordany chante. Yeah, so, m te jis antre nan mizik lan dirèk pou m di w kisa ke m panse de mizik lan. Definitivman. Mwen, sa m renmen nan mizik sa, se ke se yon bèl bagay. Lè w wè ke yon nèg fin fè yon bèl travay, epi li gon pitit ki vini, epi ki kontinye avèk legacy an. E fason misye entèprete mizik lan, misye entèprete mizik lan tèlman byen, e tankou, ou konn wè gen yon seri de ansyen mizik ke nèg yo vini, y ap retravay yo. Misye fè yon travay tèt chaje avèk mizik lan. Se prèske menm bagay yo, men ou santi kòmsi e tankou te gen yon ansyen plak ke ou remaster. Ou wè sa m di w lan? Non, se yon bagay tèt chaje. E m vrèman renmen le fè ke misye apresye sa papa l reprezante pou li nan lavi l, e misye fè yon mizik kòmsi m ta kapab di w, ke m panse papa misye te deja fyè de misye deja, men e se yon bèl bagay. Se yon trè, trè, trè bèl bagay. Apre sa, nou ka rive sou mizik, non, e pa mizik ou a sa. Desi Desi. Kounye a, nou nan Desi wi la. Sa w panse de Desi a? Ou desi oubyen ou pa desi? Bon, m kite w pale anvan, epi aprè m a elabore. E mwen Desi an, m panse se yon lòt bèl mizik toujou, e ki Medjy Toussaint feat ladan l, e m renmen mizik sa anpil, paske Medjy se yon chantè ke mwen apresye anpil, epi misye parèt sou mizik lan, e menm kote misye mete bouch li an, dayè, sa misye di nan mizik yo, se pa bagay moun konprann. Se pa bagay moun konprann. Se misye ki ka di nou kisa l di a, oubyen m pa konn nan ki lang misye vrèman ap pale. W ap pale de pati Medjy an. Pati Medjy a, de Medjy a, Medjy. E menm kote vwa misye parèt la, man, ou di, man, yo, misye otomatik, man. Medjy just otomatik, man. Misye parèt, epi ou di, men diferans. Misye fè yon lòt bagay ki trè diferan. E pati pa misye a deja ap mache sou TikTok kote anpil moun, anpil jèn yo, e pran pati pa misye a, sitou medam yo. Se pati sa ki vrèman enterese yo. Paske lè w ap tande l, ou gen enpresyon se pa Nu Look w ap tande, pati pa misye a. Paske misye fè yon bagay ki trè li menm. Ou wè sa m di w lan? Pandan Arly fè yon bagay ki Arly, misye vini li menm, li fè yon bagay ki li menm. Sa vle di ou vin genyen de gwo chantè, de gwo mayestwo, e sou menm mizik lan ki ap fè afè pa yo. M pa ba w manti, man, m renmen feeling nan, man. M renmen mizik la anpil. Ok, Mwen Desi an, m panse se yon mizik ki pral mache nan klèb anpil. Se yon mizik kote ke, bon, m ka pran yon egzanp. Ann pran egzanp, ou ansanm avèk yon moun, ou fè tout sakrifis pou relasyon sa, se aprè yon pakèt tan ou vin reyalize ke moun sa pa t sou menm liy ansanm avèk ou. Moun sa, sa ke w te vle a moun nan, e pa li li te janm vle. E so, kounye a pou moun nan kite w, l ap chache fè konprann ke li fin kite w epi l ap chache fè konprann se ou menm ki te pwoblèm nan relasyon an. Egzakteman, egzakteman. So, yeah, egzakteman. Egzakteman. M panse se de sa. So, wi, o nivo de melodi, se yon mizik ki gentan anvayi TikTok la. Medam yo chwazi pati pa yo a, y ap bay pwoblèm nan lari an. Y ap fè koze. Wi, e m panse mizik sa gen ti solo pa l ladan tou. E m gen bagay pou m kyu. Monchè, mwen kwè se te premye mizik ki te rive sou mwen sou albòm nan, pandan m ap tande albòm nan, se te premye mizik. Menm kote m tande vwa Medjy a, ou konnen, men depi m tande misye, m santi, man, yo, misye gou, man. Misye gon jan l chante, misye gou, man. Misye just gou. E kounye a nou nan. Anvan ke ou janbe nan yon lòt tit, ou konn kòman ke m wè Medjy? M pa ta renmen se lè misye pa la ankò pou nou vin reyalize ki kalite talan Medjy te genyen lakay li. Se sa k pral rive. M pa ta renmen ke nou vin reyalize sa. Ou konnen, Paske ou konn se lè Mika mouri anpil moun reyalize misye te yon lejand, misye te yon jeni. Egzakteman. Paske, ou wè pou mwen menm, Medjy se Black Alex ayisyen an. Yes, yes. Nan yon lòt vèsyon. Yes. Misye son danre, misye son danre ra. Voilà le mot. Misye diferan, man. Misye diferan nan sans li, e m panse ke Medjy se youn nan atis, wè si w lage l nan rap la, L ap fè koze. L ap ba ou l, l ap ba ou l jan w vle l la. L ap fè koze. E m panse retrè misye fè a tou, se misye santi konpa yon ti kras, li vle fè, li vle montre lòt bagay de li menm. Ou konprann? M santi misye vle montre lòt bagay de li menm. Men si w gade albòm misye soti a, which is se pa de sa n ap pale jodi an la, ou ka wè misye vle montre w diferan bagay ke l ka ofri nou kòm yon talan, man. Wi, m panse sa. Ann pase de Medjy avèk a yon lòt tit. An kachèt? Sa e mizik pa w la, m ap kite w pale de sa paske sa e mizik pa w. Bon, tankou m sot di w lan, mizik pa m nan se My Feeling, but an kachèt la depi premye jou ke m tande l lan, li rive sou mwen. Pou ki rezon? Gen anpil relasyon ki an kachèt. Lè m di w an kachèt lan, trè an kachèt. E gen seri de relasyon, sitou relasyon yon moun swa ki gen fwaye li deja, epi li jwenn yon lòt moun ki rive sou li. E lefèt ke yon lòt moun k ap retire ti strès pou li. Wi, lefèt ke moun nan te gentan gen vi l deja, li vin oblije ap viv an kachèt, non sèlman l ap viv an kachèt, epi li vin ap bay dezyèm moun ke l nan relasyon ansanm avèk li an, de manti, de manti ki pa menm egziste nan bon relasyon l lan. Jis pou l kenbe moun nan sou le fil, jis pou l kenbe moun nan avèk yon espwa, e avèk yon espwa ke yon jou se moun nan ke l ap ye. So, se yon mizik ki pral rive sou anpil moun, paske gen anpil moun k ap viv nan yon relasyon, andeyò de relasyon yo gen yon lòt relasyon ke pèsonn moun pa konnen. An tèm de mesaj e tèks, m panse an kachèt la rive sou mwen, men an tèm, kòm si m ta ka pale mizikalman, E m panse enkachat la poko rive sou mwen nan sans sa. M panse petèt te gen yon, tankou lè moun te tande preview an, tankou teaser lan, m panse gen, tankou gen pwopagann ki te fèt otou de mizik lan ke m petèt pa jwenn, ki fè m santi, you know, m panse mizik lan, anpil moun te plis panse se yon mizik ki ta pral lari menm jan w wè Roody Roodboy te fè yon mizik an kachèt. Anpil moun te kouri panse se sa k pral fèt. Epi lè yo vin tande tèks la, yo twouve ke gen yon mesaj ki pi fon ladan l, epi yo fè yon ti bak. M panse se sa k rive m tou. E petèt pwoblèm ke m genyen, se ke Arly senplifye anpil tèks, tankou pa egzanp mizik Mea Culpa. Misye fè l, e l fè l parèt pi fasil pou piblik lan. M panse an kachèt la, si l te yon mizik konsa, m t ap pi renmen l, man. Ou wè sa m di w la? M t ap pi renmen l. Men, si n ap pale de tèks, m panse se yon bèl tèks, se yon bèl mesaj tou, se yon bèl, you know, se yon bèl bagay. But, mizikalman, m panse li poko rive sou mwen. Men, you know, se Arly Larivière, ou pa ka tann tout bagay rive sou ou menm kote a, men. Ou wè sa m di w? Men, m panse, m te plis panse, m te plis kouri pran l nan yon lòt sans. Ou wè sa m di w? Lè m vin vrèman tande mizik la, m di, ou konprann, pito m pran san m. Ou konprann, se petèt sa m ka di de An Kachèt la. Apre sa, nou gen, m pa konn si w gen anyen pou di de An Kachèt la ankò. Wi, ou mèt pase. Nou gen No Limit lan ki gen Shabba sou li ansanm avèk Tony Mix. M pa konnen. Se yon mizik ke m panse ankò mesaj la bèl. Bèl mesaj. E anpil fwa nou pa fè yon bagay tankou podcast la, anpil fwa nou poze tèt nou kesyon, èske nou dwe fè l, èske nou pa dwe fè l, èske nou dwe fè l, èske nou pa dwe fè l, oubyen lòt moun ap di, ah, nèg sa yo gen foli, ki foli nèg sa yo gen, sa m di w la, sa pa sanble nèg yo, man. Anpil fwa nou bay vag avèk sa nou renmen, nou bay vag avèk sa nou gen anndan nou, paske entèl di ou gen foli, oubyen entèl pa apresye l, oubyen whatever. M panse ke se sa nèg yo delivre nan mizik lan. E ankò, nan kote mizikal, m pa panse ke, m poko wè avni mizik lan. M panse nou pale deja, ou di m se yon mizik ki pral fè koze, men mwen menm, pèsonèlman, petèt ke m pako retwouve m. W ap pale, an palan de mizik, Tony Mix, Yeah, No Limit. Tony Mix, Tony Mix, Shabba. Mwen menm, pou mwen menm, mizik sa pa t dwe sou albòm nan. Pou mwen menm. Mwen renmen mesaj la. Mwen renmen mesaj la anpil. M pa pral di se desepsyon albòm nan, pou mwen menm, mizik lan pa rive sou mwen. Non sèlman ke m panse ke maestro a twò oze, maestro, se pa stil maestro a sa, paske mizik lan gen yon karaktè, li a karaktè rabòday. M pa pral di se yon konpa dirèk a tempo. Pou mwen menm, mizik lan, li a karaktè, yeah, se yon mizik ki a karaktè rabòday. But, moman pou maestro a, momentum nan, pou mwen menm, li pa la ankò. Paske, avèk albòm Zafèm nan ki sòti an, Zafèm nan vin moutre w ke se mete berejèn nan kò w, tonton, degaje w chante, degaje w ekri, epi delivre. So, m panse ke mizik lan pa, li pa karaktè maestro a, mizik lan pa di m anyen. Pou m byen di w, m mal plase pou m ta pale de mizik sa, paske chak lè m rive sou li, m skip li. M panse sa rive m tou, men pou m te fè podcast la, petèt se sa k fè m tande l yon ti kras. E mwen menm, tankou, lè w pale de Zafèm nan, mwen menm sa m vin wè nan Arly, Arly rete Arly. Ou wè sa m di w la? Arly, pou di zanmi an, Arly. Arly Larivière rete Arly Larivière. So, misye pa eseye, se ke, se vre, Zafèm fè nèg yo sezi yo, kòmsi resezi yo, fè tout nèg pran men yo. Men, maestro a rete maestro a. E, misye chèche plizyè bagay pou plizyè rezon. E mizik sa, enpresyon pa m, m panse se te yon mizik ki te 100% rabòday avèk Tony Mix e Shabba. M panse se paske maestro a menm wè ke stil sa, a pa stil mwen. Ki fè wè li tounen sou li menm, se sa k fè petèt m pa renmen mizik la. Tankou ou vin kòmsi confuse pou di, kisa maestro a vrèman li menm li te vle fè. Paske ou wè li vle rete li menm, li ta renmen al nan Tony Mix la. Li vle fanatik Tony Mix yo, men an menm tan tou li vle pa deranje melomàn larivyè yo. Ou wè sa m di w la? So, m panse se petèt pwoblèm sa m gen avèk No Limit la menm. Yeah. Sa n ap fè? N ap pase? Jean Robert. E ou gen Tu m'as dupé. Jean Robert. Nou poko rive sou Jean Robert, non? Non, non, nou nan Tu m'as dupé, wi. Ah, wi, mizik sa, bon, m kite w pale de li. Ah, m pa gen twòp bagay pou m di sou mizik sa. Rezon k fè m pa gen twòp bagay pou m di sou mizik sa, paske lè m gade de mizik tankou Je te veux, tankou Femme Mystérieuse, mizik tankou e Ma Moitié, tankou m santi mizik sa deja la deja. Se pa ke l pa diferan non, li trè diferan. E youn nan bagay m panse mizik sa genyen kòm arsenal, m panse si w ap gade yon mizik tankou Cookie a lepòk, m panse mizik sa raple m Cookie e li ban m yon feeling Notre Histoire. Kòmsi yon mizik ki chita sou albòm nan, se yon ti ja wi, li chita nan yon kwen, epi l fè tankou pa okipe w de mwen. Epi sanzatann, epi se li menm menm ki vini, ki atake makèt la. Se feeling sa sèlman m gen de mizik sa. M pa konnen ou menm si se yon mizik ke w tande deja, si w gen enpresyon de li menm, paske mizik yo anpil vrèman. E albòm nan fenk soti. Gen anpil voye monte ki deja fèt sou albòm nan. E nou menm, nou pa vle antre nan menm lojik lan. Men mwen menm, so far, se sa m genyen kòm feeling de Tu m'as dupé. E an nou, ann ale nan yon lòt non. M pa kwè, nou, ann pale de reyalite lakay, kisa ke w panse? W ap skip I Wanna Be Yours. Wi, pou mwen menm, mizik sa pa di m anyen. Ok, go ahead. Reality, mwen menm sa m te vle di de li sèlman, se petèt pitit Ali, Carly ki chante sou li, ki chante a plizyè repriz deja sou plizyè albòm Nu Look, petèt sa fè twazyèm. E m panse Ali ap eseye kenbe legacy a alive, men m pa wè, misye poko pwouve m okenn prezans kòmsi menm sou social media oubyen montre m kòmsi atachman l avèk mizik lan vrèman. Misye poko montre m anyen. Jan w di an, mizik la petèt pa di w anyen, mwen m poko wè twòp bagay, m just wè se misye a li vle, you know, men li mete misye la pou nou wè, ou konprann. Gon lòt larivyè la toujou. Enfòmasyon de mizik sa. Daprè son lari an, se Carly ki konpoze mizik sa. Se misye ki gen kredi mizik lan. Yes, wi. Yeah, misye ki gen kredi mizik lan, men, you know, m pa konnen, petèt wi, si se li ki ekri mizik lan, m swete ke se yon mizik ke l ekri vrèman. E si misye ka ekri sa, nou gon lòt larivyè. Wi, wi. Si misye ka ekri sa toujou la, nou gon lòt larivyè. So, ou vle reyalite lakay? Piga Bradley vin tounen sòlda, non. Kiyès? Piga Bradley tounen sòlda. M pa kwè sa, misye pap sòlda, misye pa ka sòlda djaz. E lakay. Reyalite lakay, m panse se stil pa w, se jan de tèks ou renmen. Go ahead. Bon. Reyalite lakay la tou dabò, so, chapo ba Philippe Saint-Louis. Kote ke se youn nan pawolye jounalis aktyèlman la ke petèt nouvèl jenerasyon an pa pay attention avèk misye, but se yon nèg k ap, pou mwen menm, k ap fè yon bon travay, ki se yon animatè ki trè dirèk, e reyalite lakay la se kout plim ni. Kisa reyalite lakay la ye? Vu de tout sa k ap pase nan peyi an, espesyalman, bon m ale dirèk avèk M pa konnen lè ke w rantre Ayiti, lè ke w nan yon machin, ou wè yon pakèt timoun nan lari an ki sanzabri, ki sanzavni, e ki jis ap chèche yon mwayen pou yo konn kòman jounen an pase nan defann de twa grenn aleken. E se ti menm timoun, se timoun sa yo k ap siye machin ou, avèk yon espwa ke lè ke yo fin siye machin ou, e w ap lage yon dola oubyen yon 50 kòb nan men yo. E dèfwa yo konn pase jounen an nan lari an ke yo pa jwenn anyen. E yo pa konn, non sèlman yo pa gen yon kote pou yo dòmi, yo pa konn kisa demen si Dye vle ap pote pou yo. Enben se menm timoun sa yo ke Leta peyi nou neglije, anpil moun nan sosyete a neglije, imilye, nou menm oze menm rele yo dè kokorat. Anpil nan timoun sa yo, paran, ni manman yo, ni papa yo, yo mouri, oubyen ni manman yo, ni papa yo, se yo menm k ap pote bay fanmi an anndan kay la. Se moun sa yo nou neglije, enben se menm moun sa yo ke dè zotorite Leta nan peyi nou pral sèvi ansanm avèk yo, ba yo zam a 12, 13, 14 an pou al fè dè zak malonèt pou yo. M panse ke mizik lan di sa l ye. Mizik lan se sa ke l ye a. M panse se youn nan mizik ki ta sipoze tape konsyans yon pakèt moun nan sosyete a, menm si ke sosyete ke n te gen lontan an, se pa menm sosyete a, tout moun fè sa ke yo vle nan peyi an, tout moun se medyokrite a ke yo pwone, tout moun depi bagay la pa rive sou yo, li pa rive sou yon fanmi yo, yo jis ap viv. Kite l mache. Wi. M panse se sa Maestro avèk Pipo Saint Louis di nan mizik lan, pandansetan ke nan menm mizik sa, Maestro ap esplike, ap pale de istwa kòmsi like kòman li fin bay timoun nan yon kòb pou l retire timoun nan sou li, se lè ke l rive anndan klèb la, l ap reflechi, kote ke pitit li lakay li ap dòmi, timoun sa ki nan lari an, li ta sipoze nan pozisyon pitit li. M panse w konprann. Bèl kout plim. Bèl kout plim. M panse ke m renmen mizik sa, man. Se youn nan mizik ki prefere m sou albòm nan, man. M renmen pati kote lè misye di ke aprè 10 an gon zak ki fèt, lè yo arete koupab la, vizaj piti a pa chanje. Wi, se menm moun nan. Se inosans li ki ale. Sa se yon pawòl ki trè fò, man. E lè w ap gade bagay k ap pase anndan peyi a, jèn sa yo, anpil fwa gen nan nou menm ki te konnen yo, gen nan nou menm ki te grandi avèk yo, lè w wè yo, w di, man, sa se menm moun nan. But, se vizaj moun nan ki toujou menm. Men, tout inosans li, lè nou te ti jèn, nou t ap jwe foutbòl yo, sa yo pa egziste ankò, tout sa yo ale. Konprann? Se sa k fè m panse se yon bèl refleksyon de Maestro Larivière e Philippe Saint-Louis. M panse se yon bèl, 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 bèl kout plim. E se domaj ke jan de mizik sa yo, se pa bagay nou pral mete an pratik vrèman. N ap just tande l, paske gen yon bèl melodi nan fen an, gen yon bèl aranjman. M panse se pati sa ki petèt pral enterese anpil moun, nou pral enjoy pou nou tande l. Paske si n sonje, nou prèske pa moun ankò, Richard Cavé, nou pa moun ankò. Se yon mizik tèt chaje, men sa nou te enjoy, se jis ke se te yon bèl mizik. Men apre sa, kisa, ki chanjman nou fè e Dyaman, nan nou menm? Tou resaman, Dyaman nan bidonvil. Yeah, Dyaman nan bidonvil, man. Trè bèl mizik, tout moun kontan. Okontrè, lè yo wè yon timoun, yon bèl timoun ki nan bidonvil la, okontrè, se li yo prezante, mete sou tout entènèt la, gad yon ti dyaman nan bidonvil. Men apa de sa, kisa nou menm chak grenn sitwayen fè vrèman kòm chanjman lakay nou, se domaj, ou konprann? Se bèl tèks, men m panse ke E m pa pral di pa fè yo ankò paske li toujou pi bon ke yo fè yo ke yo pa fè yo. Pito mesaj la toujou pase ke yo pa pase, ou wè sa m di w? M plis pa renmen lè tout moun fè silans. Ou wè sa m di w? So, m panse m ka bat bravo pou Maestro Larivière pou yon mizik konsa. Men pwoblèm ke m gen ansanm avèk anpil konpozitè oubyen de mizisyen ayisyen ki ap konpoze mizik sa yo, le pli souvan yo pa dè egzanp. Yeah. Dèfwa nèg la fin ekri yon mizik konsa epi l pran yon lòt pozisyon ki diferan. Wi. Paske le pli souvan nèg yo konn fin ekri mizik lan epi yo krache sou zèv yo. 200 pousan m dakò avè w. Ou kòrèk sou sa. Ou kòrèk sou sa. Control Freak. Control Freak lan e Control Freak lan se yon fanm ki trè, m ta kapab di posesiv, ki vle kontwole e tout bagay, li vle konnen kisa k ap pase, li vle telefòn, li vle wè mesaj, li vle, you know, konnen ak kiyès w ap pale la, you know, kote w soti la, sa, you know, li vle tout bagay sa yo ke pou l santi ke li konfòtab nan relasyon an. So, m panse se mesaj sa k ap pase, men m panse tou se yon mizik ki, m kapab di a mid tempo, e trè bèl vibe, ki trè gou. Maestro a byen delivre tou. M pa konnen ou menm kisa w wè. Ann pase sou li paske m pa metrize sijè a. E m panse ke w di tout sa k lesansyèl yo. Epi m pa konnen si ke w vle pase nan yon lòt tit nan Pran nan Cho. Ann pran nan cho non, ok. Pran nan cho a m lage l nan men w. Apre sa m a di w bye. Pran nan cho a, m panse ke tout nèg ki nan ti pachat deyò a, mizik sa ta sipoze rive sou yo. Men fò m di w, Wadou pale nan mizik sa, paske gen anpil ti plenyen k bay. M mèt kontinye, n a pale de sa aprè. Ok. Yeah, Pran nan cho a se maestro a ale nan yon sans kote ke yon nèg ki gen fanm nan kay, epi a mèt repriz yo toujou ap kenbe l, men l toujou mete l nan pozisyon pou l defann tèt li. Epi vin arive yon lè ke gon fanm ki kite yon fa, yon bagay kèlkonk e nan machin nan, epi yo vin pran, yo pran nèg la dans la main dans le sac. Epi tout bagay devwale. E medam yo gen sa kòm defo tou. Lè ke yo konnen ke, bon, m p ap di defo, sa nan ADN tout fanm. Menm si fanm nan konnen ke ou gen moun ou oubyen fanm nan pa si de relasyon li menm ansanm avèk ou. E tanzantan yo gen pou yo kite swa yon peny, yon vye peny nan machin ou oubyen lè yo vin lakay ou. Ou toujou, ou toujou, ou toujou, yeah. Ou toujou gon fa y ap kite a la dènye minit lakay ou. Epi sa ki toujou di nan koze sa, ou ka fè yon semèn nan machin nan. Ou pa janm wè l? Ou pa. Epi otomatikman, mèt afè a moute machin nan, premye bagay li wè, li wè se sa k pa pou li a. Sa yo gen nan je yo. Non, nan sans sa, medam yo gen tit Albè menm. Ah, ou nan machin ou chak jou, ou pa janm wè l. Ou pa janm wè l, ou pa janm wè l nan machin ou. Fanm nan moute pou 1 nan machin nan pou 2, sa li, e li menm gen l wè. Oh, pou ki moun bay sa? Non, sa maestro a pran nan cho wi la. Non, m panse se yon bèl tèks, se yon mizik ki yon ti kras cho tou, yon ti kras pike devan. Pa menm jan avèk Towo a, men se yon mizik ki yon ti kras e fast tempo. E jan w di a, men, nou deja di tout bagay de tèks lan, men se yon tèks ki trè komik tou. Maestro a trè kontan nan mizik sa tou. Misye gon bèl feeling de mizik sa, e m panse l kwè se yon mizik ki pral fè koze, m panse mizik sa pral fè koze. Maestro a gon bèl album pou l fè koze, man. E E Jean Robert? Talè, talè. N ap pral sou Jean Robert a, wi. Ban m yon segonn. Mwen Jean Robert a dènye a. Yeah, se franchman, man, sa w di a, man, yo, se yon bèl mizik ki gon bèl vibe, ki trè gou, ki pral fè koze nan klèb, e m panse moun yo pral renmen l, sitou fanatik Nu Look pral renmen l. Ale nan Jean Robert a, non. Jean Robert, m ap kite w pale anvan, epi apre, si ke mwen gen pou mwen, si mwen gen pou mwen bay ide pa m, e m ap pale apre. Jean Robert, man, e Jean Robert la. Se yon mizik ki a mid tempo, e se yon mizik, bon, m p ap di mid tempo, m ta ka di ki slow, man. Men, maestro a pran le soin, l pran le tan pou li elabore mizik sa. E Jean Robert a deja fè yon non pou tèt li. Se yon mizik, se yon non ki deja egziste nan lari an. Se pa yon bagay ke nou pral di, premye fwa m tande non sa, e sa misye vle di. Se yon non ki deja, se yon non ki deja fè yon non pou tèt li. So, maestro a jwe yon ti jan, jwe yon ti kras sikolojik nan tèt nou, kote li ba nou yon gòl a contre-pied. E maestro a konnen deja, nou konnen sa Jean Robert a vle di. So, li pa vin eksplike nou sa Jean Robert a vle di. Li deja kite l nan men nou. Epi misye vini, li eseye ba nou yon ti mesaj, yon ti bagay kòmsi gen de nèg k ap, you know, k ap mal pase nan vi a. Gen de nèg, bagay yo pa bon nan men yo nan vi a. Gen de nèg, bagay yo pa nòmal nan men yo nan vi a. M panse ke se sa, kounye a, ou menm lè w tande mizik Jean Robert lan, petèt kote w ye nan kwen lakay ou, ou di, men, gad yon bèl ti mizik, gad yon bèl ti bagay, men se yon mizik ki gen dan ladan l tou. Se yon mizik ki gen toya ladan l tou. Sitou lè misye rive nan mesye Gonayiv yo, li mande pou mesye sa yo leve pye yo. Lè a pran kou. Maestro a dezòd anpil wi, men. Lè a pran bon kou. Maestro pase Wanament, li pa gen pwoblèm. Li pase Kap Ayisyen, li pa gen pwoblèm. Li pase Pòdepè, li pa gen pwoblèm. Men kou li rive Gonayiv, maestro a trè kontan nan pati sa. Wi. Se tout sa m ka di de Jean Robert a, men franchman, e maestro a, e kòmsi m ta kapab di w, kòm powèt ke li ye, oubyen ekriven ke li ye, li fè yon bèl travay pou l ba nou yon lòt panse de Jean Robert la. Men domaj, Jean Robert a deja fè yon non pou tèt li. So, maestro a eseye ba nou yon gòl, men l ba nou gòl la a contre-pied. M panse se sa. E albòm, ou te gentan pale de Jean Robert, pa vre? M poko. Kout pa w. Ok. Pou mwen menm, m panse ke Jean Robert la se youn nan tit ki sou albòm nan ki pi byen ekri e se youn nan mizik sou albòm nan ke maestro a li pi byen chante pou mwen menm. Patrick Pluviose ki ekri l. Ah, Patrick, ok. Mèsi. M panse ke se yon bèl kout plim. E Jean Robert se yon reyalite lakay, espesyalman jan peyi an ye la, pa gen travay, ou gen timoun pou voye lekòl, ou gen kay pou bay manje, madanm sou kont ou, peyi pa gen anyen k ap mache nan peyi an, men kanmenm, kòm se ou menm ki gason kay la, ou oblije pran lari pou konn kisa ke w ap pote nan kay la. Dèfwa ou pran lari an, ou antre avèk yon dezespwa, pa gen anyen. Men, m panse ke nan sosyete pa nou an, gen anpil Jean Robert k ap soufri. Ou pa oblije rele Jean Robert fizikman pou soufri, non. Se pa sa ke m di. Men gen anpil nèg nan lari an k ap soufri de sa. K ap struggle. Yeah. Gen anpil nèg nan lari an, dèfwa yo vin arive nan yon depresyon ke yo pa anvi viv ankò. Peyi an pa ofri yo anyen. E gen anpil ladan yo tou, tout ti sa ke yo te genyen kòm espwa, yo vann. yo al chèche lavi yon lòt kote. Menm nan peyi vwazen nou an, anpil nan nèg sa yo al chèche lavi paske yo konnen, e tou, kit yo vle l, kit yo pa vle l, se yo menm ki pou vote nan ka la. E youn nan bagay maestro a di nan mizik la, Jean Robert la se yon nèg ki byen edike, se yon nèg ki al lekòl, se yon nèg ki gen tout bagay yo nan men l, but peyi an pa ofri l anyen. Peyi an pa ofri l anyen. Konprann? Peyi an pa ofri l anyen. Se pa fòt Jean Robert ki fè l ap mal pase. Jean Robert gen bagay nan men l, Jean Robert al lekòl, li met bagay nan tèt li, but peyi an pa ofri Jean Robert anyen. E si w rele Jean Robert, pa egzanp, ou ka petèt santi w jennen, ou santi w mare avèk bagay la, men petèt tou ou ka twouve w nan menm sitiyasyon e maestro ap pale a. Ou kapab poze tèt ou anpil kesyon, men sa pa vle di paske w rele Jean Robert, se avè w mizik lan ap pale. Konprann? So, gen anpil moun, ou konnen gen de nèg ki dwa rele Jean Robert oubyen bon, Jean Robert a deja nan lari a deja. Bon, kèlkeswa fawouch yon nèg Jean Robert ta pral pran, w ap toujou pran l. Yeah. Ou ap deja te pran l deja. Si se pou paske ou rele Jean Robert, w ap toujou kapab toujou te pran l. Men, e an gwo, se yon bèl albòm, m panse ki trè diferan de sa maestro a bay deja, e m panse ki trè diferan sou mache a. Se yon albòm ki pral frape moun nan jou k ap vini la yo. E m panse ke an tèm de konpetisyon, Richie gen nan men l. E m panse ke sitou avèk mizik Towo a, Richie kapab simonte pati sa, m kwè ladan l, men se yon albòm ki, se yon albòm, se yon albòm ki rèd anpil wi, man. Se yon albòm ki rèd. Bon, nou pale de albòm nan an lon e an laj, nou pale, nou elabore sou 17 tit ki genyen sou albòm nan. E m panse ke pa gen youn nan yo ki echape nou. E Mea culpa, nou pa t pale de mea culpa paske l te deja nan lari an. Wi, l te nan lari deja. E m panse ke se yon albòm tout moun jwenn, jan ke m te di from the beginning nan. Se yon albòm kote ke maestro a kite sa ke l te konn abitye fè deja pou l ba ou, pou l ba ou kòmsi like. Yon travay ki diferan. Ba ou yon lòt pwodui kote ke ni jèn nan, ni fanatik New Look, ni moun ki pa fanatik New Look, ni des anciens, yo jwenn sou albòm nan. Se yon albòm ki fèt vrèman kote ou menm si w pa fanatik Arly, ou di tèt ou men, yo, poukisa m pa, pou ki pwoblèm pou m gen avèk yon nèg konsa? Sa vle di, menm si w pa renmen Arly, albòm sa just for you, man. E si w se yon fanatik New Look, ou sipoze fyè de yon nèg tankou Arly Larivière, paske ou sipoze kontan, ou sipoze kontan pou wè ou se fanatik New Look, paske New Look gen lontan li pa soti pwodui akoz de plizyè bagay ki pase, gen yon pakèt bagay ki rive ki koz ke djaz lan pa oblije soti yon albòm. E so, fanatik Nu Look te vin ap soufri. Ou oblije ap gade anwo, w ap gade anba, w ap di, men, sa maestro ap fè m la. Ou konprann sa m di w? Sitou lè Zafèm vin soti, ou gen Harmonik ki soti, e Vibe soti, Vibe soti yon bèl albòm, Kai soti yon bèl albòm, e Medjy soti yon bèl albòm. Kounye a, w ap poze tèt ou kesyon. E lè Arly vin soti Mea Culpa ki trè diferan de sa ke l konn soti deja ankò, kesyon yo vin plis. Fanatik yo ap mande, men kisa maestro a tonbe la? Ki jan de tèks sa yo? Tout moun ap di, men, sa se pa jan de bagay sa yo t ap atann. Men, ou sipoze fyè paske ou wè maestro a pran tan, li vini e li reponn avèk tout kesyon ou t ap poze yo. Ou sipoze fyè de yon bagay konsa, ou sipoze kontan ke ou fanatik yon moun ki ap panse avè w, e lè misye sòti albòm nan, li pa sòti l pou li, li sòti l pou ou, se sa k fè li rele albòm nan Just For You. E albòm nan, lè w tande albòm nan vre, se pou fanatik yo, se pou melomàn yo. Se yon albòm tèt chaje, man. Wi, se yon trè bèl albòm. Sèlman kritik dirèk ke m gen a maestro a, petèt nan sans ke m wè l lan, petèt fanatik Nu Look pa wè l nan sans la, maestro a tou li menm, li ka pa wè l nan sans ke m panse a. M panse ke yon albòm ki gen 17 mizik sou li, ou gen 2 medam, menm si se koris ke yo ye, devan djaz la. a plizyè repriz ou fè medam yo try. M byen kwè ke swa gen youn nan medam yo, m pa konn kiyès, m pa konn, petèt li ka echape m, gen youn nan medam yo ke Maestro a te fè chante nan yon live. M kwè Wadou. So, m panse ke li pa t ap deranje Maestro a tèlman non, si ke li te fè yon featuring ansanm avèk youn nan medam sa yo, oubyen l te kite youn, oubyen l te kite de medam yo chante yon mizik pou kont yo. Yeah, bay medam yo fè yon kout gòj. Bay yon grenn mizik kote yo konprann, yo degaje yo kanmenm. Men m panse se kritik pa m tou pou maestro a. E but, you know, Arly a vin rive nou, maestro Arly vin rive nan yon pozisyon kote li vin twouve tèt, li vin wè tèt li tankou, ah, se mwen menm ki biznis lan, se mwen menm ki Nu Look lan. E lè w tande 17 mizik, oubyen tou nan yon sware ke se swa 5, 6, 7 mizik ou pral jwe, li t ap toujou bon pou gon grenn mizik, menm si se pa yon mizik ou bay twòp enpòtans pase sa, men, you know, kòm e pa bagay ou ka di, pa bay, nèg a se yon biznis li genyen pou di ke l pral bay yon bagay ki pa gen enpòtans, paske se imaj li kanmenm. Ou wè sa m di w lan? So, men, ou te kapab fè yon relax nan yon moman, bon, fè yon poze pou yon ti moman epi kite medam yo fè yon bagay. M panse l t ap pi bèl si nou te jwenn sa sou albòm nan. M pa kwè l t ap deranje anyen. M panse l t ap pi bèl si nou te jwenn medam yo te bay yon kout gòj kanmenm. Ann pran egzanp, m konnen ke maestro a, m konnen maestro a, li se pitit Daniel Larivière. Rezon ki fè ke nou gen kokenn chenn maestro sa se anvi depi de tout sa papa l te ye nan HMI la. E papa maestro Arly ale avèk onè, papa maestro Arly mouri antanke yon gran maestro. M ka konprann ke w ap vann pitit ou nan biznis lan, but pitit ou an pa vrèman kòmsi la entegre l. Aprè mizik yo, kisa ke l fè? Aprè mizik kòmsi like ou envite l pou l chante yo, kisa ke l fè apa de sa? M pa konn laj misye, m pa di pou misye pral nan dè sware bwat de nwi, but kanmenm ou te ka fè dekouvri Kiyès misye ye? Wi misye nan yon videyo kèlkonk. M pa si w konprann non. Yeah, yeah. Si w ap fè l, w ap fè l. Si w pa fè l, ou p ap fè l. Yeah, si w ap fè l, w ap fè l. Paske ou pa ka bay pitit ou kredi kòmsi nan sou albòm nan pandansetan ke ou gen de veteran ki nan djaz la ansanm avèk ou depi nan fondasyon djaz la, ke ou pa menm pase de yo menm. Yeah, m panse, bon, se estrateji pa misye, e si moun yo kontinye travay avèk misye, se ke misye satisfè yo kanmenm nan yon fason oubyen yon lòt. E m pa fin renmen l, m pa fin, you know, bagay avèk li, men kanmenm, si, bon, kòm mwen menm m pa gen tout kredi ki genyen sou albòm nan, kiyès ki fè, kiyès ki pa fè, men e kote ke m ka jwenn kredi yo, m wè, e, yeah, Kali Larivière gen kredi pa l, Patrick Pluviose e Philippe Saint-Louis. Apre sa, m pa vrèman wè lòt moun ki jwenn kredi. Petèt ke de nèg tankou Joe Edouard Philly avèk Medjy petèt gen kredi pa yo, men se pa bagay ki parèt nan mizik yo. But, e, bon, m panse tout sa w di yo, m pa kont yo. E m panse n fè yon bèl pale de albòm nan, Maestro a fè yon bagay tèt chaje. Nou bay misye tout respè l, tout merit li. E n ap tann pou nou wè sa k pral vini, paske nou konnen gen yon pakèt lòt djaz ki pral lage, nou gen Senders ki pral vini, nou gen Klass, fò Klass bay yon bagay kanmenm. Bon, avan podcast la fini, m ap fè yon ti rapèl pou moun yo. Maestro Arly sòti nan yon gran lakou ki rele Tropicana. Maestro Arly gen anpil tan nan biznis lan. M p ap pale de djaz ke l te kòmanse from the beginning depi nan peyi l, but m ap pale de, m ap kòmanse pa Design. Design, kote ke Maestro Arly t ap pwodui Le Grand Gazzman Colin, li t ap pwodui Elo, Prince Elo, t ap pwodui si Deli. Si pa echape m, m pa konnen si Koka. Ok, Deli, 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 Deli François? Ok. E de 10 an a New Look, New Look fè 23 zan. Kote ke maestro a fè 23 zan ap ba nou de pwodui estrawòdinè. Li difisil pou maestro a sòti yon albòm pou pa jwenn omwen 2 oubyen 3 hit sou albòm nan. E m panse nou pa ka krache sou sa. Non. Nou pa ka krache sou sa. De menm pou Richie tou, de Zenglen a Klass, kote ke Richie se yon superstar maker, kote ke Richie, sa Gracia Delva ye jodi an, Richie kontribiye ladan, sa Reginald Cangé ye jodi an, Richie kontribiye ladan, menm si Frero pa gon kontinite nan HMI la, but li a pa sòti de la, e Frero se yon gwo, gwo, gwo bout tonton chantè. Menm Dabens ke n pa t konnen, Dabens pase de prezantasyon. E nou pa ka krache sou yo. M ap di nan 20 dènye ane an, se de pi gwo maestro ke HMI la te ka bay, nou pa janm, yo pa janm fè nou desi. Chak moun gen plas yo nan HMI la. HMI la, HMI la, li la pou tout moun. Ou ka chwazi fanatik Zafèm, ou chwazi fanatik New Look, ou chwazi fanatik Klass. Wi, pa gen ti toya ki voye, men fè l avèk respè. Pa desann Arly, pa desann Richie pou moute Dener. Paske menm Dener pèsonèlman, antanke yon maestro, antanke yon pawolye, antanke mèt djaz, sa ke n ap fè jodi an nan HMI la, m pa kwè ke Dener Ceïde ap fè sa. Paske m sonje nan epòk 2000 and up, m ka di 2006 to 2008, se te yon bèl epòk, man. Kadans te konn sòti albòm ni, ou ka wè Kadans fin sòti albòm ni, epi Zen sòti, e epòk sa a Zenglen t ap mennen, Zenglen sòti albòm ni, New Look sòti albòm ni, chak moun te gen plas nan HMI la, epi grann vakans nou menm dè konsomatè, dè jèn, nou te gen bagay nan men nou. M panse ke gen plas pou tout moun nan biznis lan, e nou pa oblije ap desann yon lòt pou n monte yon lòt. Bon, e jodi a m te wè Carel te fè yon post ki di nou nan 2023, nou pa ka ap fè yon bagay konsa, jan de speech sa yo, se pa bagay pou n ap fè ankò, paske nòmalman, mwen, anpil fwa, moun toujou di de pi gwo maestro nan 20 dènye ane yo, Arly, Richie, but m panse ke, m ka di, se de nan pi gwo maestro ke n genyen, paske mwen menm, pou mwen, gon pakèt lòt maestro tèt chaje nan biznis lan, ki anpil fwa nou pa ba yo moun sa yo kredi, but tout moun sa yo se nou menm yo ye. M panse ke, menm jan, which is, m panse nou toujou fè l, nou toujou bay love la, paske Richard Cavé sot soti albòm ni kòm yon gran maestro, nou ba l love la, ou wè sa m di w lan? E Dener Ceïde soti albòm ni kòm yon gran maestro, nou ba l love la. Nickenson Prud'homme toujou soti avèk Harmonik, nou toujou ba yo love lan, but jan w di an vrèman, afè pou n ap di, bon, konpetisyon an nou pa ka retire l, sa se youn nan bagay. Ok? Konpetisyon an nou pa kapab retire pati sa. Si yon moun vle retire pati konpetisyon an, li p ap janm ka sòti. But, m 100% dakò ke yon nèg pa oblije ap peze tèt yon lòt desann, sitou nan nèg ki nan medya yo, k ap pale yo. Ou wè sa m di w lan? Ou pa oblije ap bese youn pou ap monte yon lòt. So, m 100% dakò avèk sa. So, DJ Peter, m panse ke pou jodi a la, nou poze, nou bon la, nou fè yon bèl travay, nou fè yon bèl pale de albòm New Look lan. M panse E n ap pale ankò. Nou kapab petèt pale de yon lòt bagay de albòm nan, nou chaje bagay nou ka pale. E podcast lan la pou nou sèvi moun yo. Bon, tou dabò, m ap di w mèsi, man, pou envitasyon. E jan ke m te di nan kòmansman, se pa yon travay ki fasil. E mwen menm, mwen twouve ke w ap fè yon bon travay. E mwen twouve ke w ap fè yon travay pozitif, ki non sèlman ki san filtè e ki pa gen patipri. Ou jis bay sa pou ba la selon ou menm, selon jan l ye a tou. E kontinye menn, kontinye sou menm lanse a. E petèt ou ka pa mete nan tèt ou ke w ap fè yon bagay ke li pral rapòte w dès le commencement. Mete nan tèt ou w ap fè yon travay ke w renmen, mete w nan tèt ou w ap fè yon travay pou dè melomàn ki konn sa yo rele mizik, ki konn kòman pou yo abòde yon sijè, ki lè ke yo di yon bagay, ki sans bagay la ye pou yo. So, mete nan tèt ou se pou moun sa yo ke w ap travay. Ofiyamezi, ou ka kòmanse a yon grenn moun, epi demen si Dye vle ou vin gen yon milyon moun. So, mwen menm se swè sa ke m gen pou ou, man. Non pa m se DJ Peter. Mwen te avèk James Germil. M swete tout moun pase yon bòn aprèmidi, epi sa k ap viv an Frans yo, m pa konnen, pase yon bòn sware, e a la pwochèn. Monchè DJ Peter, man, ka di w anpil mèsi pou bèl pawòl sa yo ou di nou, bèl, bèl konsèy. E n ap di w anpil mèsi tou. E nenpòt moun nan ki nan zòn West Palm Beach, Miami, North Miami, e ou nan South Floride lan la, ou bezwen yon bon DJ, ou konn sa l ye deja, DJ Peter, man. Pa neglije kontakte DJ Peter, ok? E n ap rankontre ankò, baz la, one love, tèt frèt. Tèt frèt. All right. Men.